Vwala, medam, mesye, nou toujou nan plèn Ba Maribawo. Egzakteman, sou kanal ki debouche sou larivyè Masak. La, nou egzakteman nan premye bwat de distribisyon. Sa se yon bwat de distribisyon. Kote ke se la kanal la li menm li pote dlo a. Sa vle di dlo a soti nan rivyè Masak. Epi, yo kanalize l pou l vin nan bwat de distribisyon sila. Bwat de distribisyon sila li menm li twouve l egzakteman sou larivyè Twòplen. Sa se yon bwat de distribisyon kote ke nou kapab di yo distribiye dlo a pou ale plizyè kote. Ann gade sa. Nou kapab wè la yon premye kanal. Wè, yon premye kanal ki mennen dlo a nan jaden ki nan zòn sa, de fason aske pou peyizan ki nan zòn sa yo menm yo kapab plante, yo kapab wouze jaden yo. E la nou kapab konstate yon dezyèm kanal ankò, nou pral ba l yon ti zoom pou n pèmèt ou wè sa pi byen. Yon dezyèm kanal ankò ki pèmèt ke peyizan ki nan zòn sila a jwenn dlo tou pou yo kapab wouze jaden yo. Epi san konte ke dlo a li menm ki kontinye fè wout li, ki kontinye fè wout li pou l al nan komin Ferye, Merann, pi presizeman nan zòn senatè Jacques Sauveur Jean, kote ke senatè Jackito li menm li ap fè plantasyon diri pa li. Ann swiv sa ansanm, nou pral fè yon ti avanse de fason aske nou kapab pèmèt ou wè kanal distribisyon sila pi byen. Nou kapab konstate sa. Gen anpil, anpil, anpil dlo. Anpil, anpil dlo. Fòk nou di ke rivyè Twòplen, se yon rivyè ki te gentan gen dlo deja, men ki pa t konn gen dlo an kantite pou pèmèt ke peyizan yo menm yo awoze kantite jaden ke yo genyen, men avèk kanal irigasyon ki debouche sou larivyè Masak, ki vin ranfòse rivyè sila a ki rele Twòplen, ki vin pèmèt ke peyizan yo menm yo ka jwenn plis dlo, de fason aske yo kapab wouze jaden yo pi fasil. Ann swiv ansanm. Nou kapab konstate sa. Dlo a li menm ki ap fè wout li pou l ka al nan jaden peyizan yo, vwala. E answit, wè, apre baraj la, yo mete yon pòt pou pèmèt aske lè yo bezwen dlo a, yo desann pòt la pou dlo a li menm li ka gonfle pou l pran direksyon kanal sa yo. E lè yo fin wouze yo pa bezwen l, yo moute pòt la pou dlo a li menm li kontinye wout li pou l al nan zòn Bedou, zòn Merann, zòn Ferye, pi presizeman pou peyizan sa yo yo menm yo kapab kontinye fè jaden. Fòk nou di ke se anpil, anpil, anpil jaden ki genyen nan plèn sila. Nou pral ba w yon ti zoom pou kapab wè ki volim tè, ki volim jaden ki t ap soufri pou dlo. Ann gade ansanm. Kote nou kanpe a, fòk nou di se jaden sèlman ki la. Nou kapab konstate sa. Se anpil, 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 anpil tè. Anpil, anpil, anpil tè. Peyizan yo menm, yo gentan kòmanse plante. Donk, jan nou kapab gade sa, peyizan sila li menm ki gentan kòmanse plante kann. Fòk nou di peyizan sila li menm ki kòmanse plante kann. E yon peyi ki gen agrikilti, kote ke moun yo ap plante kann, fòk nou konnen ke yo ka fè kleren avèk kann, yo kapab fè sik avèk kann. Sa vle di, plantasyon kann nan se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. E nou kapab gade pa lòt bò, gen peyizan yo menm ki plante diri, pou yo kapab kontinye fè jaden. Ann swiv sa. Vwala, nou pral pase egzakteman, se la. Se konsa kanal la li menm, li soti nan larivyè Masak, li pouswiv jis pou l debouche sou larivyè Twoplen. Se la menm dlo a vin tonbe. Vwala, se konsa. Fòk nou di ke peyizan yo se lakontantman, peyizan yo kontan anpil. Lè ke se yon bagay yo t ap goumen pou li, m te kapab di depi sou prezidan Jovenel. Men jodi a la, yo reyisi pou yo kapab jwenn ti dlo sila, pou yo kapab awoze jaden yo. Fòk nou di ke se yon viktwa, se yon viktwa sitou anfas sòlda dominiken. Peyizan yo menm ki pa t pè, ki te lite jiskobou, ki te batay pou yo te ka jwenn rezilta sila. Nou pral fè yon ti mache nan plenn nan de fason aske nou kapab pèmèt ou wè pi byen ki kantite jaden e ki kantite tè ke moun yo yo menm yo pral awoze avèk dlo sila, ki se dlo rivyè Masak la, ke Dominiken yo menm yo kanpe an kwa, yo pa vle kite nou jwenn, de fason aske pou nou pa kapab fè agrikilti. E nou konnen ke depi vant ou depann de yon lòt peyi, donk ou poko ap fè peyi. Yo kanpe an kwa pou nou pa fè agrikilti de fason ke pou vant nou pa janm depann de nou, pou vant nou pa janm depann de nou pou nou pa avanse vè lavan. Ann swiv ansanm, sa se plantasyon mayi. Nou kapab wè mayi yo menm ki kòmanse boujonnen, ki kòmanse fè mayi. Nou kapab gade sa. Sa menm se plantasyon kann. Fòk nou di ke moun yo, se yon plèn. Fòk nou di ke se yon plèn ki rich, paske pa gen anyen ou plante nan plèn sa. Nou kapab swiv tout nan wout la. Gen kote se diri, gen kote se mayi, gen kote se kann, gen kote se pwa nwa, gen kote se pwa kongo. Donk tout sa peyizan yo mete nan plèn sa, li menm yo toujou reyisi. Tout sa yo mete. Fòk nou di ke se yonn nan pi gwo defi peyizan yo te gen, se pwoblèm dlo a, nou te kapab di ki gentan kòmanse rezoud gras ak kanal irigasyon ki debouche sou larivyè Masak. Fòk nou di ke sa se yon ansanm blòk pou yo kontinye kire rès kanal la. Sa se yon ansanm blòk pou yo ka kontinye kire rès kanal la, jan n kapab gade l la.